pwoblèm la vre, man. Poukisa, man? Shit, man. Pou yon bòs sa pou m te pran, man? Sa pou fè bòs la? Pou m tiye l. Yo, m te di w m pa sou vyolans jodi a la, man. M te di w m pa sou vyolans, man. E sa m te di w? M te di w m pa, jodi a m pa sou vyolans, man. Hein? E sa w pale la, man? Yo, ti manzè, vin pale w. Mwen manzè, man. Yo, le manzè l ap fè manzè, man. Non, men misye, kòman si mwen renmen misye? Wè m ap pase sou mwen, wè si mwen renmen misye. Yo, bòs la, pa renmen, pa renmen manzè. Manzè pa mal non, man. M lage l nan men kòn non, man. Ou menm e sa w ap mache fè nan lari a? Yo pa la manzè l ap fè kaka, t ap pa w blan ou la, man. Ou konn manzè? Kòman manzè ap pale la? Manzè, wi, man. Nan semèn nan manzè fon kaka avè m la, man. Manzè mache! Medam yo ansanm avè m bay kote yo fè yo youn pa ret tann mwen. Oh! Daylove, Daylove! Tann mwen! Bon sa nou ap fè la? Bon nou ansanm avè m nou wè m nou wè nou pa wè m nou vire n ale. Kouman nou fè vire n ale? Pa ansanm avè m nou te ye? Bon m pa t wè w, kote w t ale? Si m t ansanm avè nou, nou gade nou wè nou pa wè m, nou gen pou n tann mwen, sa n te gen n ap kouri konsa? Bon mesye yo De ti kokobe parèt devan nou, nou pran presyon nan men yo n ap kouri, sa n gen n ap kouri? Hein ti kokobe yo rale zam yo met sou mwen, si yo te touye m sa m t ap fè? Kouman pou yo te touye w la? Yon ti kabrit ou ye pou yo te touye w la? Anben bon ou konnen w gen sou ou pou w disparèt, poukisa w pa t pran nou pou te disparèt ansanm avèk nou? Anben èske nou wè sa m te fè a tout? Nou wè m bloke tout zam nèg yo, nèg yo ap bare bare sa wè te ka fè. Ou wè sa m pa t ba l enpòtans kounya fò m ba l enpòtans wi e li fè e li. M p ap ba nou manti wè sa, gade. Hen. Ay manman m ki te mouri kite l mwen. Sa n ap fè ann ale ann kontinye ale non. Non, lakay nou n ap tounen. Kòman n fè lach konsa kouman n pa prale a? Non, non, Aprè ou te disparèt ou kite nou la kounya. Anben nou mèt ale pa gen pwoblèm n ap kwaze lakay mwen m gon lòt wout m ap fè n ap pale tande. Yo men, m ap ba w manti baz. Ou wè, aprè nou rive lòt bò a, n ap pran posti, n ap pran ti bagay nou menm. Ti fanm levanjil la parèt, n al bay sou, n manke mouri papa. Pa, ou wè sèvitè Bondye pa atake sa mal menn. Ha, mwen papa, aprè jodi a, m fwote bouch mwen atè. M fwote bouch mwen nan kaka chen, m pa kouri dèyè medam levanjil sa yo ankò. Non, wè lòt la fò n kote avè l pase lòt la. La kouri n ap pran l kanmenm, n ap pran l kanmenm. Yo ban m di w bagay. Ou konnen bagay a rad sa menm, yo kòmanse gen kontwòl mwen deyò a menn a wòb la menn. Konn sa m ap fè menn? M ap retire wòb la sou mwen. Pou yo pa konprann nou. M ap konprann nou, epi yo pa konprann nou. Epi jodi a menn, ou konnen menn, n ap rete nan lari a paske ou konnen nou bezwen bòs la, nou bezwen bòs la, nou poko jwenn li non. Bay vag, bay ti kòb sa. Bay vag? Si w mande bay vag, w ap ban m pa m nan. Ann al brase lari a pito, ann ale. Alò kounye a w sonm sa ou gon sonm li. Ou panse m pa t ap mete w la? M mèt di w gen bon chans m jwenn bòs la avè m ki fè m pa vide w atè. Paske dènyèman lè w fon sou moun avè m, e pa t la m t ap mete w non paske w wè bòs la avè m, paske bòs la di m li renmen w tou. E sa k fè m mete w la. A ou pa di anyen. Epi tou. Ki kaka w te fè dènyèman avè m la hein? Ou pase w frape m. M pa t di w m t ap pran w. Ou byen marye avè m? Ou genlè pa wè kiyès, ou genlè pa wè kiyès ou te frape a? Ou mèt di w gen bon chans paske bòs la avè m. Si l pa t avè m atè m t ap mete w pou fè w konn kiyès yo rele. Ou pa mache pou w tande konbyen moun m vide atè. Bon, w pa fè l kounye a. Paske, paske, paske w gen chans paske bòs la avè m. Jodi a la bon. M pa konprann anyen. La ta di m o wi, li ban m ti manzè. Li ban m ti manzè bon sa. Sa m pral fè avèk kòb sa la mesye. An pasan li pa move timoun non, bèl timoun papa. Men, avèk kòb sa fò m ta kite chemen sa m pran an. Chemen m ye a li pa pou mwen menm si m pa chanje nan se bagay yo k ap pou mwen menm. Pou m fè yon kout pye lòt bò a, fò m al kot manzè yo. M al di kisa n ap fè. Yo, men. Kanpe la. Sa k pase nou la, mesye? Leve men, leve men. Kanpe la. Mesye, yo kontwòl m ap chache nan lari a vin fè fòkè, mesye. Sa nou panse? Sa nou panse, mesye? Se pa gang, se bòlè, avanse bò isit, papa. Avanse bò isit, papa. Misye, men. Relasyon serye la, ann pale non, men sa k gen menm. Bon, kontwòl nou m ap chèche, mesye. Kontwòl nou ap chèche, man. E kòb mwen, ban mwen. Mesye, nou konn di pa moun sa pa ka ban m pwoblèm ansanm avè nou. Bon, mesye, m ap chèche kontwòl nou. Bon, sa k vin pase, men? Nimewo telefòn ou pèdi sou telefòn mwen, men. E grann mwen ye, men. E zantray mwen ye. M te grann ou pa grann ankò. Desann, men, n ap pale, men. M pa grann ankò. M te konn travay avan, m pa travay avan. Sa w fè ban m kòb mwen jodi a. Sa m pa fi, an ap desann toujou mete sou men, papa. Se tèt sous mwen nou te ye, mesye. M te tèt sous mwen nou te ye. Lè nou pa fonksyone avè m, ba yo te bon mwen. Apa di nimewo telefòn mwen pèdi sou telefòn ou. E mwen te rele w la. Wè, chèche m ap konn sa k pase, mesye. Nan lari a ni fòs m pa gen, men. Ou konn zo reken, men. Oh, bon zo reken t ap fè w fonksyone ansanm avè w. Mwen konn misye byen. Chèf, men, m rive pèdi yo, m rive pèdi zo reken, men. Kisa? E di a tiye zo reken. Apre sa. Sa kout la, men. Wi. Mi gen nòm ankò, men, ki t ap fonksyone, men, ki te tèt sous mwen ankò, men. Keyi l ankò ban mwen, men. Pa tiye misye non, men. E sa fè, mesye, m t ap chèche nou, mesye, pou m gen kontwòl nou, mesye, E pa enkyè non, ou se konn sa k pwoblèm nan, men. Misye k touye yo. E pa nèg sa k pou te mouri non, misye k pou te mouri, men. Wè, mesye, pa wè l konsa, mesye, nou konn tèt sous nou mye, mesye, bon, mwen k pou jere nou sa, e sa. Yo, komisè pale ak gran konsa. Lè w ap pale de Jezi a, m apèn ap pale de Jezi la. Wawa. Konnen nan lari a pa gen anyen pou li a, m ta renmen pou t asepte Jezi. Se pa sèl ou k di lari a pa gen anyen non. Menm mwen menm pou tèt pa m, m konn lari a pa gen anyen. Ay gen de jou m leve m santi m ta rantre nan yon legliz epi m just priye. M konvèti. Ou pa bezwen. Pandan m ap di w sa, paske m nan yon sitiyasyon ki tèlman kritik. Atò, pandan m ap di w sa, e pa kritik non. Se paske m pa renmen pozisyon m ye a. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, bon, m te ka di w pa nan bò isi a la gen kèk mouvman k ap fèt. E pa mouvman yo ke m renmen. M plis rantre ladan, men e pa renmen m renmen pase sa, ou konprann sa m di w la? Sa vle di m jis ladan. Men, avan lontan m gen m pran Kris. Ou panse bon bagay. Lè panse sa vin nan tèt ou konsa, ou pa bezwen panse ni de twa fwa. Fòk ou konprann paske defwa lè panse sa vin nan tèt ou, Satan pa renmen sa. Li grate w fòm pou te ka rape e tiye panse sa nan tèt ou. Bon, m ap fè sa. Ok, mwen ta renmen pou fè sa. Mwen kwè yon jou w ap rele m frè. Alò, m pa konnen. Non pa m se Claudy. M panse lòt semèn k ap vini w ap rele m frè Claudy. Paske m ap asepte Kris la kòm sovè pèsonèl mwen. M ta renmen sa. Eh, apada, se moun bò isi a wi? Bon, m pa moun bò isi a non, m se moun pi ba. Mwen konnen koz nan ap kontwole sitiyasyon yo la. Pase riyèl sa la gen anpil ti vòlè ladan. Fò m koupe sitirans lan. Ou konprann sa m di w la? Depi lòt jou a, gen yon ti zanmi m mwen m pa wè, m al lakay li, m wè l, m pa janm wè l. Ou konnen zòn bò isi a pa tèlman bon. M t ap mande w si w pa t wè l. E yon ti dam pla ki te gen yon ti jip blan, yon ti chemiz wouj. Yon ti ponyèt kòmsi byen bon. Kòmsi ou konnen isit la pa tèlman bon menm. Ou ka mache konsa yo wale zam sou ou, o yo kidnape w san pa fè menm yon anyen. Ou pa fè sa. Ou wè sa w ap mache fè nan lari a? Yo pa la manzè l ap fè kaka, t ap ba yo blayi w la menn. Ou konn manzè? Kòman manzè ap pale la? Manzè wi menn. Nan semèn nan manzè fon kaka avè m la menn. Manzè mache! Ok. Kòman w di l ye? On ti sexy, te gon ti jip blan, on ti chemiz woz, yon ti pen kòk de bò. Yon mayo wouj sou li? Ti jip blan? Wi. Ou rekonèt li? Wi, ti zanmi. Sa k pase? Lòt jou a, mwen t ap mache avè l, li te annik kouri l ale konsa, apresa m pa janm wè l ankò. Men poukisa l te kouri? Paske si w ap mache avèk yon moun, li pa sipoze kouri. Non, paske nou t ap preche de ti mesye anba, yo rale zam sou nou. Genlè manzè pa tèlman bay nan levanjil la, tout fè li kouri, m pa wè si se kouri l kouri, m ouvè je m pa wè l, si se de mesye yo m te wè. Poukisa majorite nan nou n ap sèvi Bondye nou pa kwè? Non men nou pa kwè nan moun n ap sèvi a? Èske se paske nou pa wè ki fè nou pa kwè ladan? Fè m ki ka konnen si e kwè yo pa kwè, defwa yo di yo kwè men lè yo wè bagay laverite a devan yo. Kòm ti dam w ap di m la, li pa t kwè nan levanjil, li pa kwè nan Bondye? Mwen pa ka di. Non, m pa, imajine w, si w ap sèvi Bondye. M pa ka di se kouri l kouri, men lè m annik ouvè je m, m pa wè l. M pa konn si e kouri l kouri, m pa konn si e kidnape l kidnape l, m pa konnen anyen menm, sèlman m pa wè l. Konn sa m ap fè pou ou? Kòm m wè w, ou se yon bon timoun. Ou gen telefòn? Wi. Ebyen, ban m nimewo telefòn ou epi m ap rele w. Paske se mwen pou rele w. Ou mèt ban mwen li, m ap tann li nan tèt mwen. Ou mèt ban m nimewo a. Oubyen ban m met pa m nan. Si m ba w pa m la, ou ka bliye paske ou mèt ban m pa m. Ok, mèsi. Ou ka rele m nenpòt lè, wi. M disponib. Ok. E ki kote ou pral la kounye a? Kounye a, mwen pral m lakay. Ok. M ap rele w. Ok, pa bliye sa m te di w la, m ta swete pou w ta konvèti vre paske Jezi pa lontan pou tounen. Depi se lòt semèn nan se ou k ap priye mwen. Ok. Ou konn sa m di w la? M ta renmen sa. Enben, fè pridan wi la, men. Ok. Pa gen pwoblèm. Si w tande yon bri, ou mèt rele m. Yeah. Ya. Men apre Bondye. M regrèt menn. Kisa misye regrèt la? Kisa w regrèt la? Bagay yo te vin pase yon ti jan, m gon ti fay monnen pou nou, e m vle ranje tout bagay avèk nou pou m resevwe sa epi pou nou tounen nan plas nou. Pa vini sa tande pou twò lontan wap rete la ou pa vle banm kòb ou wap vin di pay monnen. Pay monnen misye ap pale la. Pa rete tande pay monnen sa nan moun blan blan misye ap pale pay monnen. Jodi a baz ou gen lapè misye men. Wè baz, si ou ta, si moun ta vin ansanm avè w, kounye a de nou ka bòs ou, e ou k pral timoun k ap mache dèyè nou. Depi w vle, si w vle travay avè m. M ap jere nou lòt jan. Si w dakò travay avè m, w ap travay avè m. Si w vle travay avè m, w ap travay avè m. M ap jere nou lòt jan. Wè kounye a m bòs mwen, m bòs mwen. Fòs pase nou mesye. W ap travay avè m kounye a. Nou konnen m gen fòs pase nou, m ap jere nou mesye. Desann de bagay la sou mwen non men. Mesye, e de grenn ki t ansanm avè m. Sa n ap fè misye men? Sa n ap fè misye? Kisa w vle kounye a? Sa n vle fè misye? Èske w touye, èske w touye lòt nèg yo? Monchè men, ou le di men ki te ba ki te ba nou misyon pou nou menm ki tiye nou, ki lage nèg yo atè. Li pat nan tay fè misyon pou li a, misye peye kòb ou poukisa ou pa peyel? Misye te banm yon ti pay monnen mesye, ti pay monnen an pat bay. Jan nou te m te defriche avè mesye sa ben, kòm m wè nou fache, map jere nou lòt jan. Misye poko fin peye w? Non. Sa nap fè pou misye menm? Bon se yon sèl bagay m ta fè avè w la wi. Mesye map di nou yon bagay, m pap ka lage nou pou tiye misye poutèt kisa, m pa ta renmen pèdi kliyan. Ou pa ta, menm ou ka mouri tou. E ou menm sa wap fè? Mesye nap ede, nap ede m jere sa yon bon jan mesye. Yo sa wap fè menm? Nap ede m jere sa yon bon jan. M ta fè misye wi menn. Yo bòs la nou pap ka vire avè w non menn konsa kesa si w ta vire avèk nou la. Se nou pou ta bòs ou. Mwayen telefòn men. De tout fason konsa ap bay. Pa la misye non men. Sa nap fè misye men di non. Eske nou ka Kòm nou pa nou pa bon sa ou panse a la men nap fonksyone avè nou men nou ka bòs ou. On fwa li ye. On nimewo telefòn m te pèdi men. Avan w tire m e prive w tire m. W ap retire m ankò pou m ka jwenn kontak epi pou nou jere tout bagay. Men map di w bagay, m pa bezwen pou m pa bezwen pou bòs mwen, mwen bezwen pou m bòs ou wi. Mesye map di nou yon bagay. Nou konnen m se yon nèg ki deja gen mwayen nan men m deja. M gen mwayen nan pòch mwen pou m. Ou gen mwayen pou jere m? Ou gade konbyen lè m t ap vire avè w t ap ban m ti 5 goud ti 2 Sa, sa, ti kòb ou ban m nan sa pa t ka achte non. Se mwen k bòs tèt mwen kounya bòs la. E yo, nou pa ka konn lari a, lari a deja nou pa ka ret twòp la non men paske nou pa ka tande tande bakòp la rive la nou cho menn. Yo, n ap tcheke tande mesye. N ap pale men. Respè. Kenbe sa, kenbe sa. Nou la byen. Se gad kote m al kwaze avèk nèg sa yo, nèg yo t ap fonksyone ansanm avè m, m te dwe nèg yon ti pay monnen, nèg yo rale zam sou mwen, si m pa gen pawòl la nèg yo tiye m. Sa m pral fè, m ap rale nèg sa yo vin jwenn mwen, m pral rele nèg yo, m ap ba yo yon pawòl epi pou m fonksyone ansanm avè yo pou m ka pran yo, pou m ka mennen yo sou pikèt. Tiko pèmèt tire pye, tire kout pye sou mwen kareman, rale zam met nan zòrèj mwen, e gras a pawòl anba bouch mwen k mete m deyò. Waw sa m pral fè la. Fò m fon fason pou m rele nèg yo wi. Fò m gen met pawòl tou pou m bay nèg yo pawòl pou m ka met nèg yo sou. Pou m ka met fè nèg yo dousman paske nèg yo move menn nan lari a. Waw. Yo. Men. Gade sa l fè nou menn. Yo. An m pale men. Sa w ap fè ak misye? Baz, misye la menn, nou pa ka pran misye met nan baz ansanm avè nou konsa menn. Pa, misye, misye pa gen entansyon pase nou konn rele misye. Nan nan baz li nou fè dezòd menn. Kounye a nan, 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 nan travay misye, li di m de nèg mwen, li di m zo ke mwen menn, m regrèt misye wi baz. Oh menn, misye ti Miken Love menn, misye yon ti nèg byen slow menn, yo tiye misye menn. E bòs la koute mouri menn. Li kay bòs la k touye w menn. Sa k pou nou menn, wè misye te dezamou menn. Li di m e ledi a menn. Shit menn, sèl bagay m ta fè la menn, lè m wè misye menn, e bal m ta bay misye wi menn. Yo, ou konn sa m ap fè? Lè misye rele nou, n ap di misye vini. N ap fè yon raple bwa pou misye, tande papa. N ap bat misye. N ap bat misye. Nou ka menm touye l tou wi. Si gen touye, m ap touye men m p ap travay ak misye mwen menm. Paske, bon men, misye, li, nou rele l nou mande l kòb, nou di nou konsa, li pa dwe nou. Kounye a di l ap chache nou. Kounye a w ap konnen sa men fò w ap fonksyone avè l. E l dezame w deja. Kounye a nèg sa pa gen panse pou tiye w. M p ap travay. E kounye a kòman nou pran? Nou ba misye, nou ba misye, nou ba misye kou nou rale zam sou li. M fout li kout pye baw! Ou konnen li te dezame, m sonje. Ou konn ki panse nèg sa va gen nan tèt li? Ah, baz, m pa ba w manti, men, m pa pran misye, non. Ale, men. Dja, ann met kò nou deyò, men. Wè, ann ale. Paske, men, lari a pyeje kounya, papa.